Pran dwèt ou desann li e ou k te monte l? Ebyen, desann mwen non. Èske se ou k te monte l? Paske w wè li vin dezapwouve w lè w gen 3 timoun ou pa okipe. Kounya la tèt ou cho la tèt ou gentan ap grate w depi oparavan, depi 2003 tèt ou pa t janm grate w non. E kounya tèt ou grate w an 2025. Men 2003 tèt ou pa t janm grate w. Chris. Ou panse fanm nan tap pou ou? E e ou wè lè map rele sou live lan la, Chris. ou gon kouzin mwen ki gentan di pa al di dam nan betiz non paske e pastè ki mal fè bagay yo, e pastè ki lakoz tout bagay yo. Kounya ou pa wè kijan fi a ap pale ansanm avè w, pou ou menm ou panse w te nan bòl grès ou. Avan Map pale avèk yon frèl ki Ayiti, frè a di konsa oh m pa bezwen Linda ankò madanm mwen Etazini. Madanm ou Etazini? Madanm ou Etazini, vòlò. Pa e pa tèt ou pou ap souke pou ap e pale pou pale. Chris, Chris, fè m yon favè, pa pale nan bagay sa, kite fi a pale avè m. Ou tande Chris, silvouplè pa pale nan bagay sa. Di sa an fransè pou mwen ap desann li. Kisa m pral di an fransè a? Sa w ap di a, di l an fransè m ap desann dam nan kounya. Nan tenten w vle pase m oubyen kouman? Di m non, se nan tenten w vle pase m? Di sa w ap di an fransè paske m pa konprann sa w di an kreyòl. Amen pou makak ou pou makak ou pranm. Oh. Ou bezwen m fon bagay. Tout sa w ap fè gen modpas. E sa Pale fransè m ap desann. Yo di nou konsa pitit 21 maryaj 20. Kounya jounen jodi a. Jounen jodi a la ou lage pitit ou pou voye fanm Etazini, kounye a la menm wap mache di konsa ou gen madanm Etazini, madanm wap sesi, madanm wap sela. Pale fransè pou m desann fi a kounya. Pastè. Cette affaire n'est pas pour, cette affaire n'est pas pour toi. Laissez-moi parler avec ces demoiselles. Ok? Pati fransè raz. Ou tande? Wi. Silvouplè Linda, silvouplè Linda, desann live la tande, desann live la. Desann tande. Desann. M pa bezwen pwoblèm. Fèm desann sanwont. Moun ki pa konn kiyès moun ou ye fèm desann. Yo pa konn kiyès moun ou ye. Moun anba live yo pa konn kiyès ou ye. On visye yo ye. Visye yo ye vòlò ou wè tout ti lajan m ou fin vòlò yo ou kite menm ti bèf mwen m te gen ou rale yo vann kabrit mwen te gen ou rale yo vann jounen jodi a ou panse ou te fin rive. Fòk ou pa konsa, fòk ou pa konsa pastè. Pastè ou son ou pa moun. Gade figi pastè, lap bay ri sòt, lap bay yon ri sòt la nan kwen an la, lap grate tèt li, gade eta figi pastè mesye. Ou kite yon fi depi an 2003 kounya la fi a vin dezapwouve w la li di wap dil desann, ou sanwont anpil wi pastè. Fèm desann, fèm desann. Mwen k pou desann oubyen fi a k pou desann? Vòlò visye. Dim kiyès nan nou k pou desann? Dil an fransè map des map Mwen k pou desann ou fi a? Di sa w di an fransè. M te pale fransè a deja, m te pale talè a. Non m pat tande. Wè la, m pral fè ti gele, m ap chèche ti gele, m pito peye ti gele. M ap dezapwouve w sou entènèt la. Bon ti gele se mwen k ti gele. Ti gele mwen k ti gele. E pou pastè? Ti gele mwen k ti gele. Se la pou wè m te di w misye pa pastè l ye a wi. Epi vòlè a li pwopoze pastè li ye. Ou gen fanm ou anba live la kap tande w visye. Humm humm apa m pran w la. Ou ti gele. Enben m te gon bèf li vann ti bèf la. Li vann kabrit tout sa m gen. Menm veso m li konn bwote l vann. Vòlè visye. Kounya ki fanm ou panse k ta pran w? M vin deja pou vòlè ou wont la. Ou wont la. Dèske m levanjil la ma kite moun priye m, m pa fè defans mwen. Eske gen yon moun anba live la ki ta vle sipòte Linda? Eske gen yon moun anba live la ki ta vle sipòte Linda, ki ta vle di yon pawòl? Mwen konnen mwen avè w te gen 3 bèf. Mwen avè w te gen 3 bèf. M te pran 2 m kite yonn pou ou. Mwen pa vin di m tenten sa, di m te pran bèf w. M te pran 2 m kite 2 pou ou. M te pran 2 m kite yonn pou ou. Pa vin pale m tenten sa. Dat la pat mouri. M konnen w di m pa ekri Ou menm ki pou desann papa vòlò. Ou menm ki pou desann. Ou di m. W ap di ui bò 3 kout pitit. Men mezanmi pou yon moun te fè 3 pitit ansanm avè w tou le 3 pa pou ou. Ou pa t panse si m t ap gen telefòn? M t ap priye Bondye pou m gen telefòn. Poukisa yon gason pran yon fi? Fi ap kreye m vis kabann. Nou gen 3 mwa nan kabann nan. Nou gen 3 mwa nan kabann wi, m pa ka manyen fi a. M ap sonje yon lè li te ban m yon kout pye jis m tonbe. Wè a toujou la. Ou mèt retire l, ou mèt retire l. Ak manman, ak manman li sanble, ak manman li sanble bèl timoun. E pou pou pastè pou gen bèl ti pitit sa pastè pou ap voye kaka moute konsa. Oh. Se E w ap wè li gen ti resanblans pastè wi. Li vle sanble a pastè, men genlè Ban m wè, ban m wè, ban m wè ankò Linda. Li pi sanble a manman, li pi sanble a manman l Chris, li pi sanble a manman. Li pran koulè a kot manman l, li gen menm figi a papa l. Wi, bèl timoun. Wè, pastè, e m tande pastè w ye? Fo pastè, wi. Pastè vòlò, pastè chat. Mwen se pa mwen k di m pastè. Mwen pa m pa janm louvri bouch mwen pou m di m pastè non, se ke mwen m di m renmen legliz, m toujou al legliz. Ou konn al preche nan legliz Tomasik lan. Gen moun ki wè sou TikTok pa konn Bagay fini. Ou pa gen pou pale a pastè. M ap bay 1000 goud chak mwa. M ap bay 1000 pèso chak mwa. Epi tout bagay fini. Ok, tout bagay fini. Penga ou moute nan live la ankò tande. Mesye silans. Sa ou fè wont, ou fè tout gason wont. M ap ba w 1000 pèso chak mwa pou pitit yo. Penga ou moute sou live la ankò. Mesye ou ka met pastè nan silans. Pa di l nan bouch. Mete pastè nan silans. W ap ba l 1000 goud pa mwa. Pastè ou pa gen anyen pou w ap di la. 1000 goud pa mwa. Pi yo te di pa semèn. Ou konn pa gen anpil, men ou pa ka di 1000. M p ap travay nan leta non. M p ap travay nan leta non. Pou 3 timoun, bon ou te vann, bon ou te vann. M p ap travay nan leta. Mesye desann mò a moute ankò. Ou te vann bèf fi a pou voye moun. M ap poze, desann mò a moute ankò, paske gen plizyè moun ap pale alafwa. Bèf m te vann nan se bèf an m li te ye, nou te gen 3 bèf. M te gen 2, li te gen yonn. M vann 2 pa m yo mwen menm. Epi pay la vin mouri. Kisa? Li te vann 3, li te gen 3 bèf, li vann. Nou te gen 3 bèf. Dènye li te kite pou dam nan mouri. Ou pa t ka pran sa ou konnen k t ap mouri. Bèf la e mouri. Ta kite youn ki p ap mouri pou li. E djòl ou ki fè l mouri. Kisa k fè l mouri? Djòl mesye a di. Mouri djòl li. Djòl li. Li te met bouch sou bèf la, li di konsa, yon gwo tanpèt, yon siklòn pase, bèf la mouri. Djòl ou k fè l mouri. Paske w te di konsa, o, la mouri. Paske li te mande m pou m vann li, pou m prete l kòb la. Mwen di non, mwen p ap vann li, m pa ta ka gen timoun, e sèl li k souvni m, mwen p ap vann bèf la. Kounye a la, w konn sa l fè? La, la, le di, o, M pa bay dèle bèf la pa mouri. Li di sa apre 2 mwa, yon gwo tanpèt lapli pase bèf la mouri. Ou konnen bèt mouri pa gen valè, m vann pou 3000 goud ayisyen sèlman la. Konnen gason pa bon menm. Misye mechan. Li fè kite ti bèf la mouri. Ou mechan. Desann live la Linda. Desann live la silvouplè. Lap desann. Chak mwa map baw 1000 pèso pou timoun yo. Mèt desann. Non, non, 1000 pèso pa ase. 1000 pèso pa ase. Pito te di wap bal yon 4, 5000 peso. 1000 peso di wi, sa 1000 peso ka fè? Konbyen m te di? Konbyen m te di? 20 dola wi, 20 dola, 20 dola Konbyen m te di m ap bay? Sa 20 dola ka bay pou pa mwa, 20 dola ou di wi. 20 dola pa ka fè anyen non cheri, menm 2, menm yon semèn 20 dola pa ka fè. Bon m nan lari a m ap brase, m wè kijan bagay yo ye. Ou wè pou tel, pou tel pa t bon m kòb pou timoun yo manje l te peye kay la. Peye kay la pito. Ou wè 1000 pèso? Ou wè 1000 pèso? 1000 pèso ap baw manje pou semèn nan ak timoun yo. Oh, si timoun yo manje anpil. 1000 pèso ap baw manje pou semèn nan ak timoun yo. E si yo manje anpil? Timoun yo konbyen manje timoun yo ka manje? On liv diri edmi. On liv diri edmi ap ba yo manje wi. Ou pa wont, ou pa wont. Lòt sa k andeyò a. Chak mwa la fò m jwenn. Ah monchè. On liv diri, on liv diri edmi ap ban nou manje. Bagay yo pa gra. Menm on ze ou ka, menm on ze ou ka fwi, ou manje a diri a, ou fini. Pa gen lajan Sendomeng, e mizè tout moun ap pase. Moun ki bò Alvens ye menm? Moun ki bò ye Alvens? Pastè wi, moun ki bò ye? Tomasik. Moun ki bò? Tomasik. Tomasen? Tomasik. Tomasik. Ah, kote gen vòlè? E pa sa madanm ou di la? Non. Non la pa gen vòlè pa okipe l blaze lap blaze m pa okipe l. Ah monchè ou mechan 3000 peso ah travay pou pran swen timoun tande. Linda desann fi a mwen. Linda epa Linda Chris desann fi a mwen. Desann Linda. Moute moutel, ou soumoun anpil wi pastè. Ou soumoun ou sanwont.